Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Se Android Thunder ki pote pou ou yon nouvo tutoriel. Abòne avèk chanèl la pou pa pèdi pwochen videyo nou pral lage yo. Si ou te gentan fè sa, envite lòt zanmi pou yo fè menm jan avè w. Epi toujou like videyo nou yo, kite yon kòmantè yon fason pou kapab ankouraje nou. N ap pran yon poz, n ap tounen aprè poz la pou plis detay. Si w potko abòne, just fè sa kounya. Peze sou bouton ki make s'abonner a oubyen subscribe si telefòn ou an li an anglè. L ap ba w yon ti notifikasyon ki an klòch, w ap klike sou li pou kapab aktive klòch la, yon fason pou kapab premye moun ki wè videyo nou lè nou poste yo sou YouTube. E like videyo pou kapab ankouraje nou plis. Kite yon kòmantè pou di nou ki feeling ou te jwenn nan videyo a oubyen pou ba nou swè pa w, pou ba nou yon mo dankourajman. Epi pataje videyo nou yo avèk zanmi w, fanmi w, yon fason pou kapab ede nou gen plis abòne, epi mwen menm m ap travay pou ou plis, pou m fè w vin fò nan sa ki rele montaj videyo sou telefòn lan. Ok, jodi a nou pral montre w kijan ou kapab ekri yon moun sou WhatsApp san ke ou pa manyen telefòn ou. Sa vle di, depi moun nan ekri w, w ap reponn li otomatikman san ou pa manyen telefòn ou. Donk, gade videyo a depi nan kòmansman pou rive nan fen, pa avanse l yon fason pou kapab konprann plis. Epi pou nou poze kesyon ki gen sans nan kòmantè yo. Pou fè sa, w ap senpman ale nan Play Store. Ou pral telechaje yon aplikasyon. Aplikasyon an rele Auto Responder. Epi WA ki siyifi WhatsApp. Epi ou fè rechèch. La, men li, li moute. E si w al li sa k make, w ap di, w ap wè l make, répond automatiquement à tous les messages WhatsApp. Ok. Kounye a nou fè enstale. Nou la se pou nou montre w tout sa w kapab fè avèk telefòn ou epi ba w bèl ti blag pou retire strès lakay ou. Si w te gentan abòne, envite lòt fanmi w, zanmi w pou yo fè menm jan avèk ou, yon fason pou yo kapab fè fanmi Android Lander. La aplikasyon li menm l ap mache. Ok, kounye a l pral enstale. Ok, enstalasyon. La, li fin enstale, li di m dezenstale, ouvri. Donk, pa gen lòt bagay pou nou fè ke ouvri. Lè n fin ouvri l, li ba nou sa. W ap peze sa ki an vè la k make Notification Settings. Lè w fin klike sou li, li voye w nan aksè notifikasyon. Sa vle di, aksè notifikasyon sa yo, se tout aplikasyon ou bay aksè avèk telefòn ou. Ou kwoche pa l la epi ou fè otorize. Lè fini, ou fè retou. La, men autoresponder, li moute sou telefòn lan nòmal. Kote w wè gen ti plis sa la k ap danse a, se la ou pral anrejistre mesaj ou bezwen yo. M klike sou li. Ok. La kote w make should be answered, w ap ekri yon mesaj. Sa vle di, si w panse moun lan ka di w bonjou, ou tou ekri bonjou. M ap ekri l an abreje. Bonjou. Ou panse moun lan ka di w bonjou, ou ekri bonjou. Epi ou klike sou ti V a. La l make should be sent. Sa vle di, kisa li dwe reponn. La w ap ekri Salut, kijan w ye? Epi w peze ti siy V a k ap danse a ankò. Beng. Donk, chak fwa w fin anrejistre yon mesaj, l ap toujou gen yon reklam ki pase, w ap fèmen l. La mesaj la, li anrejistre. Pandan l anrejistre a, si w vle w ka dezaktive l sou ti bouton vè la la. W w ap klike sou li, li vin an wouj la, li pa aktive ankò. E lè ou mete l, w ap li aktive. E pou n al verifye sa m fè a, mwen prale sou WhatsApp. Nou ka konstate ke mwen genyen 2 WhatsApp. Yo WhatsApp, FM WhatsApp. E Lander Chat la, li menm se yon aplikasyon, donk se mwen menm ki te kreye li. M kwè byento l ap sou Play Store. L ap trè bèl e trè bon si w ta itilize l yon fason pou w ban m plis ankourajman. Ok. Si m moute sou FM WhatsApp. M moute sou li. Epi m al sou Lander Graphic, m pral ekri misye. M pral ekri l, m ap di l bonjou. M ekri bonjou a, m voye ba li. Imedyatman m fin voye mesaj bonjou a ba li, li tou ekri m, li di m salut kijan ou ye? Donk, san ke mwen pa manyen telefòn nan. Donk, men WhatsApp mwen sot ekri a, ban m montre nou. Nou wè l make, wè ki foto ki sou pwofil la, m pral montre nou. Men WhatsApp la. Ok. Men ni kote. Ali, li ekri, mesaj la pa menm moute ankò. Li di m bonjou, epi m tou reponn, m di l salut kijan ou ye. E si m di l bonjou tou, menm mesaj la ap toujou moute vin jwenn mwen akoz se sou menm telefòn yo ye, aplikasyon an li vin pou toulède. Bonjou. Imedyatman bonjou a ale, li tou di m salut kijan ou ye. Mentnan si moun lan konn reponn mwen tou, li di m, li di m yon lòt mo. Donk, mwen pa t atann li t ap vini e autoresponder pa p reponn li. Kounye a sa w ap fè, kote k make should be answered la, swa w klike anlè nèt ki make all pou tout epi w ap fè ok. Oubyen ou efase l, ou senpman mete yon ti etwal. Lè w fin met ti etwal la, epi ou fè ok. W al epi ou peze ti siy V a. Lè w fin peze l, si ou konn moun ou panse moun nan pa t ap ekri w mesaj la epi li ekri w li, ou bezwen pou autoresponder a reponn li. Epi sa w ap fè, ou kapab ekri yon mesaj pou demontre moun nan ou pa disponib. Swadizan ou di. M okipe. M ap reponn ou apre. Epi w fè ok. La ankò l pral ba w yon reklam. Chak fwa ou fin anrejistre yon bagay sou li, l ap ba w yon reklam, ou fè fèmen ou di mwen si La, nou wè ti etwal la anlè, se sa m ap resevwa, sa l ap voye ale a se m okipe, m ap reponn ou apre. Ann al verifye èske sa m di a li se yon verite. M prale sou WhatsApp pa m nan, epi m ekri, donk, m ap ekri yon mesaj ki pa t anrejistre. Si m di ye, m voye l ale. Ye a moute. Menm kote ye a moute a, nou wè mesaj la tou moute otomatik, li di m okipe, m ap reponn ou apre. E si m pèsiste, m reekri l ankò, m di l ok, l ap voye di m menm bagay la. Ok. Si m voye di ok, l ap voye menm bagay la, m okipe, m ap reponn ou apre. Ale, m okipe, m ap reponn ou apre. Epi, WhatsApp tou e jistifye ke m li mesaj la, tandi ke m poko, e moun nan poko li mesaj la vrèman. Akoz li reponn otomatik, li tou jistifye ke mesaj sa, li gentan li. Tandi ke moun nan pa menm al sou WhatsApp li, li fè w repons. Sa pral depan de ou menm, ki nonb de mesaj ou konn ou konn, ki jan de mesaj ou konn ou konn resevwa pi souvan, epi w ap anrejistre l yon fason pou reponn moun lan otomatik si w genyen twòp moun pou ekri. Se te Android Lander ki te pote pou ou yon nouvo tutoriel kote ke nou te moutre ou kijan ou kapab reponn yon moun otomatikman sou WhatsApp san ke ou pa manyen telefòn ou. Abòne avèk chanèl la, si ou te gentan fè sa deja, envite lòt zanmi, fanmi pou yo fè menm jan avèk ou. Pa bliye like videyo yo, kite yon kòmantè pou nou pou di nou ki feeling ou te jwenn, ou dimwens ki difikilte ou te rankontre, kisa w te konprann nan videyo a tou. Mwen menm Lander m ap toujou la pou m ede w, pou m kapab fè konesans ou vin pi devlope atravè de telefòn ou. M espere nou wè nan yon pwochen videyo kote ke m ap montre w fè plis bagay toujou. Tchao!